Ou sou jounen gouvènman an. Mwa me a se mwa bilan gouvènman Martelly Lamothe la. Se mwa bilan 2 zan prezidan Martelly depi ke li an tèt Leta a. Se mwa bilan 1 an depi ke premye minis Lamothe li lan tèt gouvènman an. Plan de devlopman prezidan Martelly a chita sou 5 E, jan nou tout konnen l lan. E enèji se youn nan E sa yo. Nou konnen pa ka gen devlopman andedan yon peyi san pa gen enèji. Men pou mwen menm avèk ou, enèji vle di kouran, enèji vle di limyè pou nou kapab wè kote n ap met pye nou, andedan lakay nou e nan lari a. Depi ke prezidan Martelly lane pase te lanse operasyon Ban m limyè, ban m lavi, gen yon vas travay ki ap fèt, ke se swa nan edh, ke se swa nan plizyè lòt sektè ankò, tankou ministè ki ratache l a primati a, ki ap okipe l de enèji ke mesye Jean Jumeau okipe, ebyen anpil travay fèt pou ke andedan peyi a, nou jwenn kouran e sitou pou ke gran ri yo eklere. Jounen jodi an, nou pral chita sou bilan E enèji an avèk DG edh la, madam Andrès Appolon, ki li menm pral eksplike nou tout travay ki fèt nan edh pou kapab jwenn kouran e sitou pou lari Pòtoprens kapab klere jan wout Dèlma la a klere a. Alors nous sommes avec madame Andrès Appolon, directrice générale EDH. EDH nou konnen ki se yon pilye nan pwogram gouvènman Martelly Lamothe la, poukisa? Se paske enèji se youn nan E ki fè politik de devlopman prezidan Martelly a. Alò, tou dabò, mwen anvi mande w kouman w te twouve EDH lè ou te pran pòs? Bon, premyèman, m ta di mèsi ke ou envite m jodi a nan jounen gouvèneman an. Se avèk yon gran plezi m ap pale non sèlman de sitiyasyon enèji a paske se yon priyorite pou gouvèneman Martelly-Lamothe sa a, men osi paske se yon priyorite pou tout manm popilasyon ayisyèn nan, paske se yon bagay ke nou kapab wè, nou kapab resanti kotidyènman nan lavi nou, si se travay n ap travay nan antrepriz, si se agrikilti n ap fè, elektrisite an ekstrèmeman enpòtan pou nou kapab fè peyi a vanse. Donk, mwen te nonmen direktris jeneral EDH an out 2012 apre deklarasyon Prezidan Martelly don eta dirjans nan sektè elektrik lan. Li te konstate ke ba yo pa t vanse kòm il fo, ba yo pa t ap vanse kòm il fo e li te konsyan di fèt ke san elektrisite a, vizyon ke l te genyen pou devlopman Ayiti an pa t kapab rive. Donk, mwen rive a la tèt de l'EDH avèk yon misyon pou met an plas yon plan d'action d'urgence pou nou kapab kòmanse redrese antrepriz lan e kòmanse amelyore sitiyasyon an. Donk, m kwè ke tout moun konsyant on ti gout de sitiyasyon EDH ap degrade depi plizyè ane. Mwen jwenn EDH avèk on dèt de plis ke 50 milyon dola ameriken. Mwen jwenn EDH avèk prèske tout enfrastrikti antrepriz la ki te date e abize pandan dèzane e neglije. Donk, vou vrèman jwenn on antrepriz ki pa t janm te vrèman gen yon atansyon e pa t valorize kòm il fo pou ke antrepriz lan ta kapab founi sèvis ak pwodui elektrisite an bay popilasyon an kòm il fo tou. Donk, nou trè vit nou mete an plas yon plan d'aksyon ki vize amelyore komèsyalizasyon elektrisite a, ki vize diminye pèt teknik yo, diminye pèt finansye sou rezo a, e ogmante premyèman stabilite elektrisite a, de manyè teknik, apre sa, pou nou kapab asire yon kalite de elektrisite, e pou nou fini au fur et à mesure ogmante e kantite elektrisite a, sa vle di heure d'alimentation an. Donk, tout eleman sa yo ekstrèmeman, ekstrèmeman enpòtan, e alò nou mete an plas yon plan d'investissement avèk sipò Trezò piblik ayisyen an, avèk sipò Petro Caribe, Fon Petro Caribe yo, e tou avèk sipò bailleur de fonds yo, ki te angaje nan sektè lan pandan trè lontan, men kote pwojè yo pa t kòmanse, pa t konn ateri. Donk kounye a, mwen kontan pou m di ke nou gen plis ke on senkantèn de pwojè ki an kou ou ki fini depi 9 mwa ke direksyon EDH lan chanje. Sa ki enteresan ladan l, se ke li palpab, li vizib. pou ke yon moun kapab kwè gen reyalizasyon ki fèt andedan l. An nou pale de diferan travay ki fèt sou teren an pou kapab, premyèman, bay moun yo kouran, dezyèmman, klere peyi a. Absoliman. Nou kapab kòmanse Pòtoprens, kote nou genyen plizyè pwojè ke nou mete sou pye. Youn nan pi gwo pwojè yo, se te on reyabilitasyon 5 nan 10 soustasyon nan è metwopolitèn nan. Poukisa sa enpòtan? Sa enpòtan paske lè mwen rive EDH, youn nan premye bagay mwen fè, mwen siyen on pwotokòl dakò avèk Ministè dè Finans. Poukisa? Paske EDH ap resevwa on sibvansyon nan men Leta ayisyen ki prèske 30 pousan de bidjè nasyonal la. N ap resevwa sibvansyon sa a pou nou kapab pwodui enèji, toutfwa popilasyon an pa satisfè avèk desèt elektrik lan. Donk, EDH avèk direksyon jeneral, nouvèl direksyon jeneral EDH sa a, nou vin pran responsabilite n. Si m ap prete, si m ap pran on don nan men Leta pou m kapab fonksyone, fò m asire ke sa m achte an, sa m pwodui a, m kapab distribye l. Toutfwa, gouvèneman an eritye de yon sitiyasyon ki pa t kapab ki pa t kapab ankouraje yon devlopman nan peyi a. Nou t ap achte enèji pou nou mete l nan yon rezo ki pa kapab distribye l. Swa disjonktè pa bon, transfòmatè pa bon, liy ak sikwi pa bon, donk n ap achte, n ap achte, n ap mete nan rezo an epi kliyan an pa jwenn sèvis la. Alò nou antame yon enòm pwojè a tit de 15 milyon dola, kote nou pran 5 nan 10 soustasyon yo e nou konplètman reyabilite l. Sa vle di ke nou te jwenn de soustasyon kote nou pa t kapab desèvi de zòn, sa fè ke popilasyon an te viktim de blakawout de tanzantan, nou te viktim de deklanchman, sa se lè sibitman nan mitan jounen an, kouran ap bay epi tout vil lan vin fè nwa, blakawout tout kote. Paske gon aparèy ki defektye e ki vin ban nou pwoblèm. Popilasyon an te viktim tou a yon kouran ki pa t stab. Sa vle di kouran ap monte, l ap desann, sa fè ke moun viktim a aparèy, ekipman anndan lakay yo ki ap boule, e antreprenè e biznismenn yo gen biznis yo ki vin kounye a vilnerab a elektrisite a. Donk, sa a te gen yon prizanchaj a fè e m vrèman mwen felisite gouvèneman sa a ki mete non sèlman sipò li de manyè politik, men finansyèman pou nou kòmanse reyabilite enfrastrikti yo. Paske ou ka konprann lè yon gouvèneman fenk rive, li ta renmen toujou ap inogire yon bagay ki nouvo. Men lè w ap reyabilite, se yon bagay ki gentan la ke w ap vin rann miyò. Sa pa toujou ba w yon opòtinite vin montre sa w fè ki nouvo, men li ekstrèmeman enpòtan. Donk jodi a, kote nan 5 soustasyon sa yo nou te kapab distribye sèlman 70 megawat enèji, jodi a se 140 megawat enèji nan 5 soustasyon sa yo ke nou kapab distribye. Donk m ap pale de Rivyè Fwad ki desèvi Kafou rive jouk Leyogàn, m ap pale de Kafou Fèy ki desèvi tout zòn Kafou, Kafou Fèy tou, zòn Ri Kapwa. M ap pale de Tousen Brav ki desèvi tout santrevil Pòtoprens lan, rive jouk Turgeau nan zòn rezidansyèl yo. M ap pale de Kanapevè ki desèvi de Fiousi, tout santre Petyonvil rive anba Route de Frères, e li tou desèvi Boudon, Musso, Bwa Vèna. Donk, on enòm teritwa. E anplis de sa, nou tou nou travay sou Kwadèboukè. E Kwadèboukè ki desèvi tout Kwadèboukè jouk rive Plèn de Cul-de-Sac. Donk, on enòm pwojè ki vrèman enkli plizyè soustasyon, plizyè zòn, plizyè popilasyon. E ansanm 5 soustasyon sa yo desèvi plis ke 75 000 abone EDH. E avèk kapasite sa a ki vin ogmante, nou espere ke nou kapab menm ogmante kliyantèl nou yo nan zòn sa a, paske n ap kapab ba yo yon sèvis de kalite. Donk, bagay sa a ekstrèmeman enpòtan, se yon gwo pwojè nou fè nan Pòtoprens. Donk, avan menm ke nou rantre nan seksyon komèsyalizasyon, m konnen sa a se pi gwo pwoblèm nan ke li ye. Konkrètman, m ta renmen ke w di nou, pou moun k ap tande nou la a, premyèman, an tèm de kouran nan pifò depatman yo, konbyen dè chak kliyan EDH ap benefisye kounye la a pandan n ap pale a la a? Ok. M kapab kòmanse avèk zòn metwopolitèn nan. Paske li difisil si, sòf si n ale vil pa vil pou m kapab di w tout depatman yo kòman desèt la ye. Paske gen anpil ti gwoup enstale, yo fè diferan nonm de kouran. Men nou kapab pale de zòn metwopolitèn nan. E nan zòn metwopolitèn nan, mwen vin jwenn kouran an a mwens ke 14 è pa jou. An mwa doktòb, nou vin remonte sa a 15. Donk, m ap pale oktòb 2012, a 15 è. Novanm lan vin, li vin ogmante plis, vè 16. E mwa desanm ak janvye an, li te a 18 è. Nan fen janvye, EDH te anonse, nan kad reyabilitasyon santral idwoelektrik Pelig lan, ansanm avèk yon travay n ap fè avèk ministè de lagrikilti ki t ap fè yon travo, des travaux de drenaj de kano, nou vin te bijwen, te gen yon demann espesifik pou nou bese nivo lak Pelig lan, ki vin kounye a diminye pwodiksyon an. Diminisyon pwodiksyon sa a vin fè ke kouran an kòmanse, è alimantasyon kouran an nan zòn metwopolitèn, e n ap pale de mwayèn, li kòmanse bese. An fevriye, nou vin desann vè 16 è ankò. 15 an mas. E kounye a n ap remonte. Jodi a m ap pale avè w, nou, alò, mwa davril lan, kòm nou nan mitan me, m poko gen chif pou me yo, men nan mitan, e pou mwa davril 2013 lan, nou te a 15 è 42 minit de mwayèn. E mwen vle presize de mwayèn. Sa vle di, genyen sèten sikwi ki ka sou 20 è de tan, de mwayèn pa jou, menm 22 zè de mwayèn pa jou, gen lòt ki kapab jwenn 10 ou 8. Donk, s on globalman yon mwayèn, e mwen di w ke zòn metwopolitèn nan kòmanse jouk Leyogàn, rive jouk plèn Kildesak. Donk, n ap pale de yon teritwa emans, li monte rive Fyousi, desann jouk Site Solèy. Donk, se vrèman yon teritwa vas avèk 32 diferan sikwi. Donk 32 sikwi sa yo, nou toujou, nou pa jamè, jamè genyen nan plan EDH on jou pou n ta bay on kote 0 è dalimantasyon. Si sa ta pou rive, konnen s on pàn ki genyen nan sikwi a, paske si m bay li, si m pa bay li, m ap pwodui e li koute EDH. E li koute Eta. Donk li pa nan enterè EDH pou nou pa ta bay kouran an. Donk m pa vle ke moun panse ke se yon desizyon ki pran a la au plus haut niveau ke m p ap bay katye sa, m ap bay sa. Se pa ditou sa. Se la menm mwen te vle vini, paske gen de moun ki di yo pran kouran, yo pa vle bay tèl kote kouran, se pou sa, se pou sa k fè ke m byen kontan ke w bay eksplikasyon an vrèman klè pou ke tout moun konprann, vwala la sitiyasyon de distribisyon de kouran. Bon Daniel, pou mwen di w klèman, nou genyen dans les plus, dans les meilleures journées, dans les meilleures saisons ane an, nou genyen 120 megawat de pwodiksyon. Ok? Te gon epòk ki rive nan fen fevriye, kote menm 90 megawat nou pa t genyen. Donk, lè w gon demann ki enòm, epi kounye a ou wè, a, Mezi lajan ou, mezi pòch ou, sa w ka fè, se sa w ap fè. Nou te gen 90 megawat sèlman, nou vle ke omwen chak katye jwenn yon ti gout. Donk se pa kòmsi m ap bay epi m vle retire l nan men w, men m pa ka kite lòt vwazen w lan, lòt zanmi w lan, lòt kouzen w lan ki ret yon lòt kote, rete nan blakawout. Donk se jisteman nou te rantre nan yon peryòd de rasyonman e nou te anonse li. Men mwen konprann fristrasyon an. Men sa ki pi mal lan, se ke nou menm k ap jere kouran an, nou viv li tou. Donk lè m anonse koupi, mwen menm mwen pran koupi a lakay mwen tou. M konnen se yon sitiyasyon ki pa lideyal. Se pa lideyal, men n ap travay de pa an pa pou n kapab amelyore l, paske m kwè ke popilasyon an kapab konstate tou ke te gen de epòk n ap pale de ki jou EDH pral bay kouran, pa pou konbyen è. C'était bien dans le passé. Donk, gon amelyorasyon kounye a. M dakò avè w, mwen menm mwen pa renmen medyokrite. Popilasyon pa dwe pran la relach pou bay nou presyon pou n vrèman bay yon bon desèt. Men, li gen obligasyon l tou. Donk, lè fakti a vini, pou yo peye l. M vle ke tout moun konprann. konprann travay denstalasyon de lanpadè ki ap fèt nan diferan grann artè. Talè ou pale de sa, ou eflere li. M ta renmen konnen, premyèman, nan zòn metwopolitèn nan, konbyen lanpadè n ap enstale, konbyen antou ke n ap enstale, e konbyen kòb pwojè sa a pral koute pou ke tout moun konprann anplè la. Poukisa? Se paske travay sa a, talè w sot di l, li genyen ensidans sou rès politik prezidan Martelly an. Nou, n ap pale de anplwa, n ap pale de ekonomi tou, n ap pale tou de eta de dwa. Paske lanpadè yo, yo redui risk ensekirite nan nwit lan tou. Donk, m ta renmen konnen pwojè sa a, an tou, konbyen lanpadè nou gen n ap enstale sou diferan tip datè yo, e dezyèm eleman, le coût du projet, twazyèm eleman, si posib, konbyen moun ki jwenn djòb andedan travay sa a. Ok, dakò. Bon, premye bagay lan, se ke tout pwojè a vize yon enstalasyon de 570 lanpadè atravè aire métropolitaine nan. N ap pale de 4 artè, n ap pale wout Ayewopò ki gentan fini, wout Dèlma, tout wout Dèlma a, jan m di a, Sen Jan Bosko rive jouk devan sou Bisantnè la kaziman, sou wout 9. E n ap pale de Boudon, sa, Panameriken, Boudon, Lali rive jouk anba, epi Kanapevè depi Sent Terèz rive jouk Pòtay Leyogàn, rive jouk sou Channmas. Donk, se yon enòm pwojè, jan m di a. An tèm de kou, tout pwojè an tou, li a on 165 milyon de goud. 165 milyon de goud. Se yon travay ki pa sèlman enstale nouvo lanpadè yo, men retire ansyen lanpadè konvansyonèl. E vrèman, m espere ke moun ka konstate ke n ap fè yon siveyans enkwayab, paske se yon firm nou pran pou egzekite travay lan pou nou. N ap fè yon siveyans enkwayab pou ke travay lan fèt pwòp, byen e nèt. Sa vle di ke se pa yon travay nou vle egzekite pil sou pil, paske nou kapab konstate lè ou sou tèt Dèlma w ap gade lanpadè yo enstale. Gon djòb estetik ki fèt. Gon djòb estetik ki fèt, men lanpadè a pa piti non pli. Li gen 2 pano solè sou li, zèl li louvri konsa, donk nou pa t vle te two chaje Dèlma a non pli. Donk genyen tou on estetik pou firm lan swiv e pou nou asire ke li pa fèt an meli melo. Kote ou gen lanpadè solèy nan mitan, nou gen lòt lanpadè akote. Donk sa nou te fè tou, nou te enplike meri Dèlma, meri Pòtoprens, meri Petyonvil, MTPTC, sikilasyon, lapolis, tout te fè pati yon komite kote w ap, petèt w ap sonje Daniel, depi an janvye, fen janvye, debi fevriye, nou te enstale 2 ou 3 sou plizyè ti kote. Se paske nou t ap fè de tès de ki konfigirasyon ki t ap miyò, ki sa ke meri a dakò, lapolis dakò, sikilasyon dakò pou n poze ki kote poto yo fèt. Donk, tou EDH pa ka pran tout bagay lan pou li paske fò m felisite lòt enstans gouvènemantal yan ki te reponn lè n te mande yo patisipe avèk nou nan sa a. An tèm danplwa, li on ti jan difisil pou mwen menm mwen di w egzakteman sa firm lan ke nou anboche ap anplwaye. Men m ka di ke m pa anplwaye plis moun EDH pou m fè travay lan, men n ap fè on sipèvizyon. Sa vle di m ap itilize konesans a lentèryè de l'EDH pou nou kapab valorize travay lan. Se yon gran plezi pou nou e m konnen ke sa ale egzakteman anndan misyon e vizyon e Prezidan Martelly ak Premye Minis Lamothe. Alòs, depi ke li rive nan direksyon EDH, jan l sot eksplike w la a, anpil travay fèt. Madam Andrès Appolon, sou enstriksyon Prezidan de la Repiblik la e Premye Minis lan, li mete kouraj li avèk ekip EDH pou premyèman rakòde anpil sikwi nan peyi a ki pa t rakòde, dezyèmman, fè travay sa a ke nou wè sou wout Dèlma a, travay ki fèt sou wout Ayewopò a, e travay sa a pral fèt, jan l te eksplike nou an, sou plizyè grann zatè nan kapital Pòtoprens. Men EDH, se pou mwen, se pou ou, se pou li kapab ba nou kouran. EDH gen yon gwo pwoblèm, se pwoblèm rantre lajan an. Jounen jodi a, EDH se yon konpayi defisitè, sa vle di kisa? L ap vann kouran, men l pa rantre lajan pou kouran. Gen anpil pwoblèm ki koze sa. Madam Appolon ap eksplike nou ki travay k ap fèt anndan EDH depi ke l nan direksyon EDH pou ke jounen jodi a EDH kapab koumanse wè limyè nan kesyon rantre lajan sa a ki pral amelyore kantite dè de kouran ke n ap jwenn e sitou kreye lòt pwojè konsa pou peyi a kapab klere? Daniel, sa se sèt, paske nou fè anpil travay, men sa di lè w wè a la fen di mwa, ou pa rantre sa w depanse. E nou pa kapab kontinye konsa, paske peyi an p ap devlope. Donk, m ka di ke gen anpil gwo zefò ki fèt anndan EDH pou komèsyalizasyon an. Sa vle di ke nou lanse on gwo pwojè pou n elimine priz ilisit Cumberland. Nou travay avèk moun nan katye yo tou. E la a kounye a nan Bwa Jalouzi, n ap travay avèk komite de katye yo. Dayè, m ta renmen felisite yo paske n ap travay avè yo pou nou mete des compteurs de tête. Yo menm y ap jere distribisyon an nan yon katye, epi y ap peye fakti sou kontè sa a. Vrèman, mwen di yo yon gwo aplodisman paske nou travay ansanm avèk pwogram k ap reyabilite Jalouzi an, nou vin kontre ansanm pou nou fè yon bagay. Men, se sèt ke gen de pwoblèm ki kote EDH, an tèm de faktirasyon, si fakti pa livre a tan, si kontè pa li a tan. Donk, n ap fè yon gwo zefò anndan pou nou eseye fè yon refòm. Men nou vin konstate ke fò nou kòmanse inove nan manyè komèsyal lan. E genyen, m kwè, yon rezonman ki di se pou nou gade de patenarya avèk le privé pou ke nou kapab asire ke, pa egzanp, fakti yo livre. Li enkonsevab ke nou se yon bwat elektrisite, epi n ap pwodui fakti, epi nou chaje tou pou n al livre yo tankou se lapòs nou ye. Donk, n ap eseye jwenn de opòtinite de patenarya kote de aktivite byen detèmine konsa, nou kapab petèt jwenn yon soutretan ki kapab jis livre fakti yo pou nou. Donk, kounye a, nou garanti a on gran pousantaj ke depi nou menm nou fè travay nou, fakti a soti, ke l ap livre jwenn kliyan an. Donk sa se on gwo inisyativ m ap pran paske m kapab felisite EDH, nou fè on gwo zefò. Deja nou depase resèt lane dènyè. N ap vanse, men li pa ase. Konprann, paske twou a te tèlman enòm, mwen di w mwen rive, nou te dwe plis ke 50 milyon dola US bay founisè prive a. E nou pa t menm rantre 5 milyon. Jodi a, nou prèske rantre 6 milyon dola ameriken. Donk, se yon gwo zefò pa mwa. Se yon gwo zefò, men lè bil la se 12, 13 milyon e w ap rantre 6. Li pa ase. Li pa ase, menm si ou fè yon gwo zefò, paske se yon ogmantasyon prèske 20, 25 pousan nou fè la a. Men li pa ase. Donk, n ap inove, n ap reflechi an konsèy de direksyon. Okontrè, e mwa sa a, m ap pati, m ap pral nan yon konferans pou m prezante sitiyasyon EDH lan bay yon gwo konferans tout antrepriz elektrik nan rejyon Karayib lan, ki yon asosyasyon ki rele Carilec. Yo tèlman ankouraje ak travay EDH fè, yo ban nou on membership konplètman gratis nan asosyasyon an e yo envite mwen konplètman tou frè peye pou mwen kapab prezante sitiyasyon EDH e gwo zefò nou gentan reyalize e pou yo kapab petèt ban nou on apò pou nou kapab jwenn de nouvèl solisyon. Anplis de sa, m a pral vwayaje tou Kiba pou on konferans de enèji renouvlab, pou nou kapab vrèman egzamine èske se a baz de dyezèl sèlman n a pral kontinye, èske n ap aksantye idwo, kòman n ap jwenn on mwayen pou divèsifye pwodiksyon an pou nou kapab bese kou a. Donk, sa a tou s on vrèman kowòdinasyon rejyonal ki ap fèt. E anplis de sa, m a pral Honduras kote elektrisite e konpayi elektrik Honduras lan te gen, ki te fè fas a menm pwoblèm EDH yo, an tèm de komèsyalizasyon. Sa fè 5 an de sa, jodi a yo rantab. Donk mwen di, m pa ka an pase m, fò mwen ale Honduras pou m kapab wè ki jan yo te mete, yo met sa an plas pou nou kapab pran poul sou yo. Donk sa tou, m ap fè sa nan debi jen. Donk li enpòtan pou nou, pou nou inove nan manyè de panse nou. Pou nou menm EDH, nou kapab vrèman asire nou ke nou respekte obligasyon nou. Men, gon travay pou popilasyon an fè tou. Se sa m ta pral mande w kòm dènye mo, DG, di nou, kisa w ap di kliyan EDH yo k ap tande w la a? Premyèman, m ap di yo mèsi. Mèsi paske m konnen n anonse anpil koupi, nou anonse anpil reparasyon, m espere nou apresye ke kounye an EDH eseye o maksimòm lè nou gon koupi pwograme pou nou omwen enfòme nou. Paske mwen panse ke se a la baz de respè sèvis a la kliyantèl la. Donk mwen remèsye w pou pasyans ou. Men mwen ta renmen tou mande nou e vrèman pran o serye responsabilite w. Pa gen anyen ki di ke pwodui elektrik lan gratis, li pa gratis, e kote Leta blije vin sibvansyone EDH, sa s on timoun de mwens ki pa al lekòl, sa s on lopital de mwens ki pa konstwi, sa s on lekòl de mwens ki pa konstwi, sa s on wout de mwens ke nou pa genyen, sa s on peyizan ki pa jwenn dlo ou angrè pou rekòlt li. Nou pa kapab ap vanse si nou vle vrèman wè Ayiti vanse, si nou rantre nan sikoloji egoyis sa ke mwen menm m ap pran paske m vle pran. Donk mwen konnen gen anpil nan nou ki pa vle nan lilegalite ap vòlè kouran e ki fè demann kontè. E mwen menm mwen konsyant de sa, se pou sa mwen fè on gwo komann kontè e n ap enstale, nou fè on karavàn enstalasyon ki ap dewoule e l ap kontinye dewoule nan zòn metwopolitèn nan sitou. M ap di nou, kontinye pèsiste, al nan ajans EDH yo pou w kapab jwenn kontè pa w. Paske se konsa ke n ap kapab mete e bay on kouran de kalite, de stabilite, e n ap kapab ogmante è de sèvis yo. Donk mwen konte sou ou, ou te mèt konte sou nou tou. Donk EDH ap di, n ap met lòd nan dezòd, e nou konte pou ou pou achte kouran e ede nou tout vanse nan zafè kouran. DG, Jounen Gouvènman remèsye w. Mèsi. Jan direktris jeneral EDH la sot eksplike nou l lan, enèji, kouran elektrik, se motè devlopman. Paske lè gen kouran, ebyen travay kapab mache, timoun kapab wè pou yo etidye e sitou moun kapab pran lari. Enèji tou, se yon mwayen tou pou kapab etabli sekirite andedan peyi a. Paske lè lari a gen limyè ladan li, nou kapab konprann ke sitwayen yo gen plis anvi pou yo rete pita nan lari e moun k ap fè move zafè yo pa tèlman anvi ke yo wè yo nan klète. Men moun yo k ap vann nan lari a tou, se yon gwo eleman pou yo. Jounen jodi a, yo jwenn limyè, yo p ap vann nan balèn, yo p ap vann tou nan lanp tèt gridap e anpil moun ret nan lari a byen ta, sa pèmèt ke yo menm komès yo a mache. M si tèlman kontan, menm lè m poko janm rive anfas Martelly, bon m wè e nou, e Martelly ki devan m la. Pou si tèlman m kontan. Pou travay sa k fèt la la? Wi, m kontan anpil. Paske se nan nwit mwen vann. Meri ap fè m pase mizè, m pa ka vann lajounen. E leswa m jwenn ti limyè sa, m distrè mwen pou m leve 7 timoun. Avan kouman sa te ye? Avan kouman sa te ye, pa t bon pou mwen menm. Pase lajounen meri ap kouri dèyè m, m ap kouri, m ap pase mizè, y ap bote chay mwen. Men leswa lè m chita anba limyè la, m pa pèdi anyen. Avan la te fè nwa nèt? Fè nwa, fè nwa cheri. Fò m di w sa. Lè pa gen kouran, se kouri m ap kouri antre. Kounye a se nenpòt inè, dezè di maten m ap antre. Fò m vann ti pate a. E kisa w ap di prezidan avèk premye minis lan? Kisa m ap di yo? M di yo mil mèsi, 77 mil mèsi. Se sa pou m di. Paske m pa pran yo de fas pou m pale avèk yo. M p ap ka rive devan yo. Y ap tande w la. Si w te ka fè m rive devan yo, te t ap pi bon pou mwen. Ou konprann? Mèsi cheri. Ebyen, m satisfè, m kontan. Mil mèsi pou nou tout. M santi m fyè paske m pa met limyè mwen menm, lari an klere, m wè tout sa m ap fè, m pa bezwen limyè, m di misye. Èske sa pèmèt ke w rete plis tan tou nan lari a pou vann? Wi, m rete plis tan nan lari a pou vann. Limyè a tou, konbyen, èske limyè a pote moun ba ou tou? Wi. Donk gen anpil moun ki rete nan lari a lè gen limyè a? Wi, gen anpil moun. E alò, di nou kijan w santi w pa rapò a travay sa yo ke gouvènman an ap fè a. Di sa w ap di gouvènman an. M felisite gouvènman an paske m pa t janm wè bagay sa te fèt depi lontan e kounya m wè bagay yo vin kòmanse ap byen pase, bagay sa yo. M di Michel Martelly mèsi. Jounen jodi a, wout Dèlma a eklere, nou wè w se yon jèn gason. Alò, ban nou enpresyon ou sou travay sa k fèt sou wout Dèlma a. Monchè, m p ap ba w manti, prezidan Martelly fè yon bagay serye lan peyi a, Dèlma vin tounen Manhattan. Prezidan Martelly, mèsi, tèt kale, kenbe la. Èske sa pèmèt ke w rete plis tan nan lari limyè a? Bon, pa vrèman, m te toujou antre lakay mwen vè zòn 8, nevè, dizè, onzè pa pran m nan lari fasil. Men, kounye a m ka pran Petyonvil, 10, onzè, minwi, m rete nan lari a l pa ban m pwoblèm, m wè limyè, tout bagay nèt. Jiskaprezan, nou twouve ke prezidan ap fè yon travay ki vrèman pozitif. Anndan tout komin nan Petyonvil. Ok? Imaginez-vous, gen moun ki fè 20 an, 25 an, yo pa reyalize anyen. Ok? Nou se MMP nan Dèlma. E gade tout Dèlma, ou wè tout Dèlma klere. Gras a prezidan Martelly. Ok? E nou di, nou mande yon deseni ki se 25 an. Mèsi. Kidonk, jan w sot wè l la la a, moun Dèlma, machann ki sou wout Dèlma, jèn travayè ki ap viv nan komin Dèlma, kontan anpil de travay sa a ki fèt pou eklere tout wout Dèlma a. DG edh la te eksplike nou, se lè ke edh mete sou pye yon plan pou li kapab klere wout yo, avan menm ke edh gen kapasite pou l voye kouran pou klere tout sikui a, ebyen, gouvènman Martelly-Lamothe la te deside klere lari a avèk lanpadè solè. Jounen jodi an, nou kapab di pou E, enèji, prezidan Martelly a ki plan de devlopman nan 5 E yo, enèji ki se youn ladan yo, ebyen bilan an pou moun Dèlma, moun Kafou, moun sou wout ayewopò, bilan an li plis ke pozitif. Bilan an se yon gwo bilan, tout moun nèt, jan w sot wè l la a, yo retire chapo devan travay ke gouvènman Martelly-Lamothe la fè pandan ane a pou kapab klere lari a. E klere lari, sa vle di klere lespri moun. Klere lari, sa vle di bay moun sekirite. Klere lari, sa vle di tou retabli vi nocturne andedan peyi a. Sa vle di kisa? Kounye la nan komin Dèlma kapab gen aktivite kiltirèl, kapab gen aktivite ekonomik lanwit. Donk, gouvènman Martelly-Lamothe la ap mache, peyi Dayiti ap vanse sou plan enèjetik. Plan enèjetik lan, se pa sèlman kouran elektrik, se pa sèlman klere lari. Gen plizyè lòt domèn ankò. N ap gen pou n tounen avèk diferan tip davanse ki fèt nan sektè enèjetik la pou ke peyi Dayiti pran wout devlopman an. Pa bliye, teknisyen an, se toujou Jackson Desimon, montè la, Valery Orelus. Mwen menm, m ap fè yon ti mache pou m al lakay mwen paske m wè kote m ap met pye m. Se te jounen gouvènman. Wi, alo cheri, m ap vini kounye a la, m sou wout Dèlma, m ap desann. Anpil limyè, bagay yo bèl, m pa lwen lakay la la, ou konnen, se timoun Dèlma, n ap antre lakay nou trankil.